santi w? Pa twò mal, kòman w santi w? Mwen santi m alèz wi, paske lè m te deyò a, nan lari a e anba galeri m t ap dòmi. Mwen santi m alèz. Ok. Ok. Èske w pwomèt mwen w ap fè tout sa m vle jis pou m toujou ret la? Wi. M ap pale avè w, mwen menm pale pou lekòl, ok? Ok. Dakò. Kounye a, Miyou, dat sa w poko janm fin fè ti pise a m voye l la? M prèske fini, manmi. Oh! On peyi w ap fè tout tan sa? Manmi, m pa ta ka kite tèt li konsa. Mwen, m ap tann ou devan, wi. Bon, manmi, Ok? Kounye a w fini? Wi. M swaf wi, al achte yon bagay pou mwen m bwè deyò a. Pa rete non. Dakò. Kèt mesye, sa k ap pase m konsa? M gen kèlke semèn la, epa m pa janm jwenn okenn moun sou wout mwen, hey! Mwen menm Fafane wi, jan m konnen m anlè m grandizè, hey hey! M pa jwenn pyès moun sou wout mwen. Menm mesye vwazin nan ki te konn tcheke m pa konn sa k pase, m pa wè l ankò. Nenpòt ti pwason m ta jwenn la, m ap tèlman manje l, menm zo a m p ap lage atè pou chen jwenn li. Mwen menm Fafane, humm, m pa vin pou lapè menm. Alo ma belle. Anfòm wi cheri, sak pase menm? Sa k ap fèt, kòman aktivite yo ye? Bagay ok wi, sof ke m enpasyan, m ap tann. Waw, men kote w ye la kounya la? Lakay mwen. Banm pran mò menn. Ah ou konnen nèg poze menn nap met may. Oh sa fè lontan m selibatè papa. E vre menn. Ah menn m pa janm jwenn yon ti fanm. Gad. Pa manti vre non papa. Genlè depi lè nou tap pale bagay. Wi menn. Nou chanje a depi lè sa ou te chanje tou menn. Wi menn. Ou anvi jwenn yon ti fanm menn. Wi menn. Mesye, vini m pale mesye. Ebyen cheri prepare m ap prepare m la pou m vin wè w la wi. Paske m vini m pa santi m ka, m pa santi m ka rete ankò ou wè sa m di w la. M pa santi m ka rete, m pa ka pran tan ankò pou m vin wè w. Ou te tèlman manke m, m pa ka pran tan ankò ou wè sa m di w. M pa ka pran tan ankò, mwen k konnen kòman m santi m la. Ou wè sa m di w la? E prepare m ap prepare m la cheri. Ebyen mwen menm tou mwen enpasyan m ap tann ou. Ebyen ok, m nan wout m ap vini wi. M nan wout m ap vini, ou wè sa m di w la? Dakò. Ebyen ok, pran pasyans cheri. Wouch Bondye, Tchouko ap vin wè m tèlman enpasyant la, waw. Paske sa fè lontan mwen avè l nou pa rankontre, nou pa pale. Gwo bouch li manke m, waw. Humm. Sa w gen kè kontan konsa Naïka? Hein? Kè m kontan. Sa k pase? Oh, li Ayiti? Kòman nou ye? Panse nou anfòm. Gen kèk bagay m te ka anvi di nou, m pa konn si nou ka fè ti chita kote mwen. Nou fè sa avan, nou pa konn kiyès ou ye pou nou. Mwen se Fafane, e nou menm? Mwen se Telò. Dakò. Ou konnen Telò, nou kapab fè yon ti chita. Men nou nan wout la la, nenpòt ti fanm k ap pase sou wout la, kanpe l. Men senpleman, pa vin ban m bagay izi a non papa. Izi al Sendomeng, m tande yo la prepare l pou fanm pou l vini, pou l ka vin koze ansanm avèk fanm. M pa renmen bagay jès bagay mawoto sa yo. Èske izi e mwen menm? Ok, izi pa ou menm, men piga nou piga ou ban m menm bagay la avèk izi. Tchouko k ap vin wè m jodi a. Tèlman, kè m tèlman kontan. Ou konnen sa fè lontan. Waw bon jodi a la Ale wè nan mache. Men sa k te rete a Naïka ou menm ki di konsa. Oh ebyen bon gade ou menm. Ou menm avèk manman m nou pa t sipoze la menm paske jodi a la son kòmsi m ta di w se premye jou mwen avè l nou pral rankontre waw m pa ka tann. Bon ou rete nan deyò nan kay la pou jwi pou jwi ou pa janm An pasan Telò, timoun zòn nan w ye? Wi, se nan zòn nan m rive. Paske m pa janm wè w bò isi a. Mwen ta ou di sa wi. Yon bagay m ta anvi di w, m pa konn si sa ap deranje w Telò. Paske. Si m te ka mete l deyò. Bon, li te lè pou l te ale, pran ti pakèt ou ale ban m kay la. Lè Tchouko ale, lè Tchouko ale nan tounen ou menm ansanm avèk manman m. Non, bagay sa fò m di manmi. Fò m di manmi. Oh, enben, bon, bon manman m ap tann l ap di. m pa konn. Ou menm avè l nou mèt fè yon sòti, ba yon ti lè. Si w pa di konsèy bagay sa, bagay ou p ap di. Alò, pa semèn a jou vini, kounye a la ou di m pou m mete m byen ansanm avè manmi m pou nou byen pase, pa vre? Ebyen cheri m pa pati m ap ret la. Ebyen w a fè m wè ou pa deplase. Bon, li fòk li nan. Kòm m te di w m p ap sòti. M gon bagay mwen mennen w kot isit mwen la. E men w te ka pa ale, ou te ka pa ale. Oh, kòman m te ka pa ale a? Dabò ka bon manman. Sa w ta bwè devan zye w, ou pa ta ka pa ale. Ah bon. Tèlman santi m cho, m pa ka tann. M pa ka tann. Se tout sa te bezwen? Non, ou te bezwen ban mwen? Non, m pa jis vin bò manman, sèlman m vle di w yon pil bagay. Yon enfòmasyon w bezwen? Non. Baby! Lontan sa. M pa t ka tann ou, baby. Waw. Cheri, m pa ka rete non. Mwen m pa santi m ka rete non. Mwen menm tou, mwen tèlman manke m pa Waw. An pasan Telo, timoun zòn nan ye paske m pa janm wè w nan nivo la. Wi, se nan zòn nan m leve. Men gen kèk tan, but m te fè yon soti e m apèn vini tou. M pa konn si sa deranje w. An pasan, m felisite w pou stil ou, fason m wè w pa mal menm. Mèsi. Di m non, kòman sa ye nan mou? Bon, m pa ka di w anyen, but m pa konn de kisa w vle di menm. Ban m di w, m pa nan pase kochi pou m al nan di w sa m vle di w la. Ou konnen mwen non. Ou m vrèman renmen jan w ye. Konsa. Ou pa mal non. Yon ti poze. Poukisa? Non, oh, bon m fèk wè w men. M renmen w. Ah, m pa konn kiyès ou ye. M pa oblije ap pase sou kote pou m di w sa Telor. E si m renmen w? Non, jis ou ka renmen m, m pa ka di w sa non. M pa konn si sa te. Ou te bezwen bò mwen? Non. Voye, voye mwen, m prese anpil. Yon si bèl demwazèl tankou w, pou ap pase nan zòn nan pou m pa ta rele w. Èske w bèl? M lakay mwen pa ban m al diskite nan l. M pa ta renmen pase avè w sèlman. Ey, se pou menm, tann dat sa m voye w la. Mati gen ti gason sa ki kanpe m nan wout la epi tou ti gason sa ap bare m pou m pa pase. Tankou nou, kisa pa nou lage nan lari? Kòman sa manmi? Kòman kòman sa? Ou wè lè w wè pitit mwen lari, pa kanpe tande, piga w kanpe tande. Non, manmi, non, m pa asepte sa. Kòman w pa asepte sa? Piga w janm fè m sa ankò tande. Ou menm ann ale. Non, pa ranje dwèt sou ti gason an. Oh, patnè m nan menm. Konsa ap ranje dwèt sou li. Yo, konpè, dam nan genlè t ap bat ou. Oh, wè pou wè poutèt sa l fè a, m ap manje. Bon bagay, konpè, pa gen pwoblèm. Yo, m konte sou ou, papa. Anpil. Ou pa izi, non? Non, mwen. Ah, mwen, m konte sou ou. M la, m tande tout sa w ap di yo. Ah, lage m. Baby. Chérie. Te tèlman manke m. Sa fè lontan, wi. Sa fè lontan, chérie. Sa fè lontan, m pa ka rete non. M pa ka rete non. Wow. M di sa, m pa ka rete. Ou rele m, ou di m konsa w ap prepare w la pou w vini ak kèt men m tèlman santi m ap transpire. Wow. Kòman w ye menm? Anfòm, Sa w regle? Anfòm, m konnen. M ap gade, m ap bouje. Men Telor se ou vle m renmen w. Ou ka renmen m. Men sa pa ba w pwoblèm. Non bon m fèk wè w, m fèk m pa menm konn kiyès ou ye. Sa w fè la menn a monchè men. Ki bagay misye ap fè la? Yo èske w konn moun nan? Ou pa konnen l? M konnen w. Ah, ou pa konnen m monchè. Wè si e mwen la? M gentan al nan bendo avè l, ou konnen nèg krèy lame. Pa fè sa monchè. Oh. Ebyen Telor li pale wi. E, eben. Yo men, ou di gen kèk bagay ke m poko, m pa ka anvi al fè kounya men, but m pa konn moun nan men. Monchè, aprè 4 an m pase avèk T-Jay a chè, m pa ka rete lòt bò a, m ret lòt bò a m pa santi m alèz, men sa m di prezans ou manke m. Mwen menm tou papi. Nan nwit m pa ka dòmi cheri. Mwen tou te manke m. Ou tèlman manke m chak fwa lè w wè le swa sitou ou fin pale avè m waw m pa ka wè w menm lè w ban m kòl videyo sa pa sifi pou mwen. Defwa m ap dòmi cheri m tande vwa w k ap pale avè m, sa m di w la. M tande vwa w k ap pale avè m, m pa santi m ka rete non. M oblije pran rekreyasyon nan lekòl la cheri. E m vin pa ka reziste ankò. Ou wè sa m di w la? M santi dèfwa prezans la k ap toumante m. Ou wè sa m di w? M santi fò m ta wè w. Pa pase m, pa pase m. Fin pale wi, li di w sa pou w fè. M tande, men m pa ka kouri, gen kèk bagay m pa ka kouri al fè konsa men. Oh. Ann ale Telò, e ou m vle. Yo men, aksepte a moun nan non men. Ou pa dakò m pral avè l wi. M mèt al avè l. Telò, kite m ale vre. Oh, sa misye gen prese konsa? Oh, bon w pa vle men. Se bò kote w m ta ye cheri pou m ka santi m alèz. Paske absans ou toumante m anpil. Pa manke, pa pase m cheri, pa pase m. Cheri, m pa dwe m nan klas la, m pa santi m alèz menm. Tout timoun ap mouvmante men m pa ka fè anyen, m santi m lwen nan lespri mwen sa m di w, paske prezans ou nan toumante m. Ou kwè manman te m Chak jou, chak jou. Waw. Chak jou m ap panse ki lè pou w vini men malerezman se etidye w al etidye m pa ka kòmsi pèsiste. Di m non, di m non, sa w fè menm, sa w fè, sa w regle? Anyen, nou la. M gentan konnen depi m pa la w p ap santi w alèz. Yo konnen. Fon ti kanpe, fon ti kanpe non pou m wè w. Fon ti kanpe non. Shit. Waw. Wou! Shit man. Konnen. Ou te manke m. Ou te manke m anpil. E pa fasil cheri. M pa santi m alèz menm. E mwen k pou di w wi. E mwen k pou di w. Mwen menm tou. E kòmsi e fè l fè sou a se li k fè sou mwen. Gen pwoblèm ansanm avè w G. Gen pwoblèm menn. M bezwen yon moun pou m fè vi m. Chak moun m pale menn, chak moun mwen kote nan vi m ap koze ansanm avè yo menn, yo pa janm vle reponn mwen. Kòman sa? Paske m pa bo gason an? Kyèt! O e ou menm ki di ou chanje dlo an diven menn. Waw! Kilè? Fè sa pou mwen. Bonswa la belle beauté. Eskize m pitit gason, m pa t konn sa non si te la. Kòman w ye cheri? Ou wè m ap fè frekan nan figi w la. Eskize wi. E Naïka k fè sa tou, li pa di m si w ap vini non. Manman e pa fòt mwen non. E pandan w sòti an epi li. M pa t ap fè tout maledve sa sou ou non. M pa t konn si w te la non. Anben banm kite nou pale. Wi cheri, n ap wè talè. Pa gen pwoblèm cheri. Bonswa. Mwen se Wilkenson. Waw Miyou. Felisitasyon Miyou. Ou gen yon bèl non. Mèsi. Mwen felisite w pou chèn ou. Yon bèl chèn. Nan zòn nan w abite Miyou? Wi, m pa rete twò lwen. Poukisa? Pou si tout fwa m ta anvi wè w ankò pou m ka ba w yon vizit lakay ou. Mwen anvi wè w, men kisa ki enterese w konsa ki fè w bezwen wè m? Waw Miyou, m panse pi devan w ap konnen. Miyou, sa ap deranje w si m gen nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Wi. M pa kwè l ap posib non. Yon lòt fwa. Men poukisa? M panse l pa posib. M panse kontre avèk yon bèl moun tankou w, e kòm m ta di yon joli nana tankou w, plis pa gen kontak ou, waw, sa ap difisil pou mwen, men fè yon jan, fè yon jan silvouplè Nini. Depi lè w pa t gen pwoblèm. Ou konnen m pa tèlman ka rete non, e paske ou konnen m konn fatige anpil, m fatige anpil wi cheri, m fatige anpil e m pral pase kot manman m anlè a, m ap pase kot manman m apre sa, m al fè yon ti kouche m al aye kò a, wè sa m di w. Ebyen, n ap pale apre sa, n ap wè yon lòt. Ebyen, n ap wè, n ap wè. N ap wè, ou konnen fò n planifye pou n al defoule kò nou, wè sa m di w la. Bon, mezanmi. Men, ou konnen manman m te gentan wè w la, fò m ap rele l pou m ka di l w ap deplase. Wi, fò n ap fè sa wi. Manmi! Wi? Sa nou gen la? Tcheko ap deplase. Oh, ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kilè n ap wè la? Ah, bon, n ap wè nan semèn nan wi. Anben ok, m ap tann ou wi. Dakò cheri. Men lè sa m potko rankontre avè w, men ou konnen kounye a ou pral domine m. Ou konn youn nan bagay m vle ou fè pou mwen? Toujou met nan tèt ou ke ou pa t janm rekonèt yon moun ki te rele Miyou, dakò? Men m gentan rekonèt ou. Men kounya m wè w. Men m pa konn kijan, m pa konn kijan m pral fè kounya. Ede m. Konn kijan w pral fè? Non. Bliye m. Se sa. Waw, sa ap difisil. M panse li t ap pi fasil pou ou. Ok? Vrèman difisil, Miyou. Vrèman difisil. Bat pou pa antere m non m ba ou a, ok? Paske mwen ou kòmanse fè sèvo m mal fonksyone. Baka, orevwa. Kyèt mesye. Fanm nan bèl wi mesye. Si m gen fanm sa, m ap santi m alèz, m ap ere. E m ap fè tout sa k depann de mwen menm pou m gen fi sa. Fi sa k pou madan marye m mesye. Kyèt li pa ban m nimewo a non. Pa gen pwoblèm. Yo, cheri, m pa ba w manti. E kounya m santi m renmen. E toujou sa rive? M potko janm renmen. Ou montre m sa k rele lanmou. Waw. Ou fè m kontan osi, chè. Ou fè m kontan, bebe. Ou fè m santi m ap viv tou, wi mwen. Apre sa, di m, kòman ou santi w jodi a? Trè, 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 trè byen. Ok. So, ou sonje m te pwomèt ou ke m ap fè kè w kontan jiska lafen? Ke w p ap fè jalou, w ap toujou ere. Byen pou di. M ap satisfè w nan tout bagay, cheri. Jou m aprann ou gen yon lòt fanm, kisa pou m fè w?